Kèt mesye. M pa bon maten an la non menn. M pa konn kote m ta fè la non mesye. Chyèt. Vant mwen fè m mal la menn. Pa ti grangou non menn. Kèt. Ey! Jòbi nan bren an vre mesye. Jòbi yon bon patnè misye. Bon, sa m ta fè sou misye la? M pral fè yon plan pou m wè si m te ka pran yon 200 pèso nan men misye. Kèt pa m gentan konnen 200 pèso sa m pa ka pa jwenn li menm. Misye se yon bon nèg li ye. Konsa tou m ka jwenn li plis. Misye bon patnè a, li wè nèg a e atis li ye, atis sa yo pa konn pa gen lajan menm. Hey, m fon bon ide. Chaje mesye. Oh, sa gen la big man? Wi. Yo, sa k pase? M pa janm wè w menn. Ah monchè, pwoblèm menn. Pwoblèm baz, pwoblèm, pwoblèm menn. Yo, ou gen pwoblèm wi menn. Anpil pwoblèm. Ou konn mete pwoblèm, ou gen anpil pwoblèm menn. Sa k pase ankò? Monchè menn, e patnè m ou ye. Sa m wè a m pa ka kenbe l menn. Ou konn tande m pa ka kenbe l, m pa ka kenbe l. Paske menn, pou jan ke ou se big patnè m menn, epi ou menm menn lakay ou konsa menn la, monchè menn, sa fè m mal baz. Sa k pase toujou la frè? Ou konnen menn, pwoblèm menn. Yo, m konnen ou renmen madanm ou anpil, e pa vre menn? Ou menm ankò toujou ap di m monchè men jan w renmen madanm ou, men kòman ou renmen madanm ou, m pa konn e manzè ki ta fè aksyon sa menm. Yo m kwaze avèk madanm ou lòt bò a la menn, a yon blòdè patnè pa m, jan m wè manzè ye avèk misye a menn, moun sa gen moun ki damou, bagay ou poko janm fè avèk manzè menm, m wè k ap fèt la. Tann, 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 tann. Madanm mwen wè, madanm mwen wè, ki bò ou wè la, ki bò ou wè la egzakteman? M dèyè ti plas la lòt bò a, m fèk wè la, kounye a la m kwaze a madanm ou. Jan m wè y ap karese bagay yon patnè menn. M te ka di e zanmi w menn se mesye m pa twò t ap karese, e paske m ap karese ki fè m vin la. M konnen m pa renmen mache kay moun menn, e ou konn wè m vin la fasil menn. E sa m vin di w la tout espri papa. Yo, wi menn, an palan de sa menn ban m di w yon bagay menn. Ou konnen m gen pwoblèm 200 pèso la menn. Bagay yo pa bon menn, m gen 200 pèso. Lè ou bezwen 200 pèso pase tout chemen sa? E pa 200 pèso a m bezwen ki fè m pase konsa non menn. Se sa m wè a ki fè m vin di w sa menn, men bagay yo te gentan pa t bon pou mwen menn. 200 pèso bezwen? 200 pèso. Cheri! Cheri, vin pale w. Un día de cualquier reparacióncita de yeso tiene que disponer de 1500 o 2500 pesos de yeso. Ou gen 200 pèso pou al fè yon bagay? En yeso es diferente el asunto. Cheri, w ap voye 200 pèso nan pòch mwen. Porque el yeso no se trabaja uno solo, tiene que ser dos. Oh, sa k ap fèt? Non, mwen kite kòb la. Non, ou mèt pran. Non, monchè, jwe pa jwe. Non, jwe m t ap jwe, men. Ou mèt pran. Se pa vre, monchè. Ou mèt pran, ou mèt pran. Men non. Men kòm ou bon mwen menm, mwen menm m pa rete. M lage. Mesye, ah, wè, nèg k ap fè tripotay pa bon non. Men antoulèka, kòb la byen bon.